Ayisyen toupatou nan lemonn kòman nou ye, byenveni sou Ilmax TV, kanal pa w la. E nou gen yon dènye enfòmasyon ki fèk tonbe la ki tou cho. Se sak fè nou pran le swen, nou pran ti moman sa la pou nou pote nouvèl sa pou ou e pou w kapab toujou rete enfòme a tout sa kap pase an Ayiti tankou aletranje. E jan ou sot ap gade li nan tit videyo sa la, E se ke nan moman sa la, nan kèk minit avan nou fè videyo sa, nou gen konfimasyon ke ansyen depite Taba la, Delma Taba, e an lokirans mesye Arnel Belizaire ke nou konnen ki te genyen jwenn arestasyon li sa fè plizyè mwa de sla, e misye arive jwenn liberasyon li e jodi lendi a la menm. E jodi lendi 29 novanm nan, li jwenn liberasyon li e de la part de la cour d'appel de Port-au-Prince. La défaite du droit est toujours provisoire. Mèt Caleb avèk tout ekip la. La wi, tout ekip la k ap batay. Nou te toujou di la défaite du droit est toujours provisoire. Jodi a, nou moutre ke la cour d'appel fè èy ki vay. Yo òdone liberasyon tout mesye yo. Tout sa ki rapò avèk enfraksyon ki te sòti Jakmèl yo. E pa egzanp, bagay ki te pase Jakmèl, afè zam, eksetera. Si Jakmèl estime l bezwen mesye la rele yo. Men pou sa k te gen rapò a Pòtoprens, kou dapèl di pa gen enfraksyon ditou, ditou, paske mesye yo pa t komèt okenn enfraksyon, pa t gen endis, pa gen prèv ke mesye yo rantre lakay yo pou y al kontinye batay la. E nou konnen jodi a, te genyen, yo te fè apèl ansanm avèk li, e dan lakou dapèl yo te òdone Aprè reyinyon, aprè chita pale ki te genyen, e ansyen depite a jwenn liberasyon li, li menm ansanm avèk tout lòt prizonye, jan nou te kapab di, jan André Michel, mesye mèt André Michel renmen di, tout prizonye politik yo, enkli ansyen depite a ki te, nou sonje dènye fwa yo te arete misye, e yon, donk misye la li libere, demen si Dye vle madi, tout moun sa yo ki jwenn liberasyon yo, tout militan politik sa yo, yo ta sipoze rejwenn fanmi yo, e demen madi a. Men jodi a la se konfime, se ofisyèl, e aprè midi a te gen apèl dan la cour d'appel de Port-au-Prince, te gen reyinyon, gwo chita pale k t ap fèt, e nou pa konnen ki negosyasyon, ki sa ki di, men sa ki sèten, se ke Arnel Belizaire, misye se yon òm lib, li nan lari a la. Donk, nou konnen ke, e trè resamman, genyen yon nouvo kabinè ministeryèl ki sot fèt, e pa le premye minis, e Ariel Henry. Nou te tande tou, e deklarasyon e mesye Mèt André Michel aprè enstalasyon nouvo minis sa yo. Selon anpil moun, se yon kesyon de kawòt ki kwit, kawòt la separe, tout moun jwenn. Donk nou pa konnen èske desizyon sa a, enstalasyon nouvèl pou nouvo gouvènman sa a, èske li genyen avwa de fason dirèk ou endirèk e jan de desizyon sa yo k ap pran. Paske e sa fè trè pe depi ke nou konnen ke nouvo minis yo e yo jwenn e plas yo, e se son de minis ki soti nan diferan pati politik, nan opozisyon an, ansanm avèk nan pouvwa a. Donk, jodi lendi 29 la la, Arnel Belizaire ansanm avèk tout mesye ki te e konsidere kòm de prizonye politik, jan Mèt André Michel renmen di li, yo jwenn liberasyon. Donk, mezanmi, kite nan kòmantè yo pou mwen kisa nou panse de desizyon sa a. Èske desizyon sa a se yon desizyon ki vini depi anwo, depi nan gwo chèf yo? Èske se yon desizyon ki genyen avwa ansanm avèk nouvo kabinè ministeryèl yo, nouvo repatisyon e nan gato a? Kisa nou panse de desizyon sa yo? E m ap tann nou kite l nan kòmantè. Donk mwen menm, mwen retire kò m, nou gen pou nou rankontre ankò nan yon videyo ki ap vini touswit. Mèsi, pa bliye pataje, kòmante, epi pataje li nan tout gwoup avèk tout zanmi w pou enfòmasyon sa kapab rive jwenn plis moun. Se youn nan fason ke ou kapab ede nou pou travay la rive pi lwen. Donk, nou di w mèsi a ou menm ki deja abòne, epi ou menm ki potko fè sa, n ap envite w fè sa. Konsa lè nou genyen nouvo videyo ki soti, w ap youn nan premye moun ki genyen tout enfòmasyon sa yo. Donk, m rete pou m di nou sèlman, mèsi pou tès nou t ap tande m, e a la pwochèn. Babay.